Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se mardi 9 jen 2026. N ap salye tout sila yo ki aletranje, sila yo ki nan peyi Dayiti, n ap di yo byenvini sou chanèl yo renmen anpil lan. Chanèl k ap bay enfòmasyon 24 è sur 24, 7 jou sur 7. Akayè gen yon move nouvèl la, genyen Woodley Desiné alyas Zazou ki pèdi lavi l anba men bandi Viv Ansanm yo nan komin Kabarè. Mesye yo ta rale l nan yon bis transpò piblik pou kapab egzekite li epi boule l. Sa pase lendi 8 jen 2026 la. Gang yo akize viktim nan ki soti nan katye Senta nan komin Akayè kòm brigadye k ap konbat Viv Ansanm sou komin sila. Kestyon, Kòman fè yon nèg w ap batay epi ou pran chans pou al pase devan bandi? Pa egzanp, yon nèg ki deja angaje nan yon misyon, li pa posib pou al pase anba je bandi paske pa bliye nan zòn kote ou rete a genyen antèn sou ou. Nan zòn kote ou rete a, bandi itilize yon seri de moun pou kapab bay enfòmasyon toulejou. E fò m di nou ke anba a la a, batay byen kòmanse men batay kapab trè mal fini. Paske nou konnen gen zizani nan mitan kowalisyon an e anplis anpil moun ki ap viv nan blòk sila yo, moun sa yo di tèt yo ke leta poko vle fè anyen pou zòn nan. Si leta te detèmine tout bon vre, ebyen leta t ap fè yon bagay. Pa egzanp, lè w pran komin Monwi an, anpil sitwayen poze tèt yo kesyon pou yo di poukisa yo retire majistra Blaise Elysée, yon moun ki te konn ap batay kont bandi ame e ke yo mete yon lòt moun, bon nou pa konnen si se pwòch bandi, si l pa pwòch bandi. Men tou sa k ap pase la yo nan peyi Dayiti, yo moutre aklè ke pa genyen twòp volonte pa bò kote Leta pou rezoud pwoblèm. Leta prefere antre nan yon lojik skandal olye pou rezoud pwoblèm ki gen nan peyi a. E a chak fwa gen yon moun ki mouri, ebyen sa fè Leta plezi. Gen yon videyo yon jèn ki viral sou rezo a. Jèn sa li menm, li adrese li dirèkteman ak nèg ki nan lame yo. Se kòm si ou ta kapab di ranvwa oubyen revokasyon 2 jèn ki nan lame Dayiti, se yon fason pou kapab pèmèt ke nèg sa yo menm yo antre nan gang. Men jèn sa li di non. E li fòmile yon pwopozisyon. Kisa li di? Li di tout nèg ki nan lame a, chak mwa nou touche, mete 500 goud yon kote, epi pou jèn sa li menm, oubyen jèn sa yo, kapab resevwa lajan sa chak mwa. Se yon mannyè pou nèg sa yo pa antre nan gang. Paske gen youn nan jèn yo ki sèmante. Si se pou gang, ebyen li pito mouri, li pap antre nan gang. Men li te prefere sèvi peyi l. Men leta, otorite yo prefere fè skandal olye pou ta kapab antre nan lojik bay pèp la sekirite. Ebyen, se konsa jèn sa li menm li pale pou l di, tout nèg ki nan lame a depi nou touche, ebyen chak mwa, bay yon 500 goud, Sa ap fè yon bon ti lajan, sa kapab ede jèn sila a, paske jèn sa ki revoke, oubyen ki ranvwaye, ebyen, li menm li di li pap antre nan gang, paske nèg yo, se yon jan l ap fè la pou l ka antre nan gang, pou kapab genyen plis bandi. Men ekoute, li te anfas bandi, li pap janm fè tankou yon moun ki rele Kenkenn, chèf sanwont, o nivo de kowalisyon an, ki li menm kite kowalisyon an, k al batay pou gang Savyen. Men sa pou konprann se ke e kowalisyon an o nivo di departeman de l'Artibonite e gang Savyen se preske se vou la menm. Paske youn ap kraze a goch, lòt la ap kraze a dwat. E dèfwa se kowalisyon an ki li menm pwovoke bandi ame yo pou kapab pase a laksyon. Se yon sitiyasyon ki vrèman kawotik sa n ap viv la nan peyi Dayiti e nou pa t janm panse ke nou t ap rive la. Rive la nan sans ke aprè lamò de Jovenel Moïse, Sa fè yon kenkena depi ke peyi a li menm li nan difikilte, li nan katastwòf. Lè w pran depatman Latibonit pa egzanp depi w fin kite Akayè, ebyen se pwoblèm. Ou pran Monwi, ou pran anpil lòt kote, e jiskaprezan w ta kapab di gen anpil dout sou Senmak. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou di, èske Senmak p ap tonbe? Pandansetan bandi yo menm y ap di tèt yo, kilè n ap pran Senmak la? Men ekoute, genyen yon fòt mobilizasyon anba a pou ta kapab anpeche bandi yo pran komin sila. Men, di tèt ou byen ke gen anpil kote ki te konn ap batay ki fè tèt, kote sa yo pa rive kenbe tout bon vre. E a chak fwa bandi pran yon zòn, paske nou tande Lanmò 100 jou fè deklarasyon sa tou, depi bandi nan zòn nan, Leta pa kapab mete bandi yo deyò an gwo ponyèt. Poukisa? Se paske bandi yo yo menm yo kwè nan fòs yo. Se paske Leta li fè prèv de pasivite, yon pasivite ki pral debouche sou yon sòt de konplisite. Kote sa k gen la pou Leta pa ta ka rezoud? Men, Leta prefere li rete konsa paske lè li rete konsa, gen nèg ki kontinye rete minis, gen nèg ki kontinye rete chèf gouvèneman. E si peyi a te ka fè yon twazan, katran konsa ankò, san ke pa gen solisyon pou ke gen yon tranzisyon dirab, li t ap bon pou yon moun ki rele Alix Didier Fils-Aimé. E se sa k fè w wè, anpil fwa gen bagay k ap pase la a, ebyen, gouvènman an bay pretèks ke l ap travay, men se fo. Gouvènman an pa antre nan lojik pou ta kapab batay kont bandi ame. E ou wè, gen de bandi ki yo menm afiche pwoksimite yo ansanm avèk Leta. Konprann byen. Wo kòmandman Fòs Zame Dayiti an, li resevwa le lendi 8 jen 2026, nan gran katye jeneral li, kòmandan fòs represyon gang nan, majò jeneral Erdenbat Batsouri. Selon FADH, vizit ofisyèl sila li enskri nan kad ranfòsman kowoperasyon operasyonèl ant enstitisyon ki angaje nan batay kont gang ame nan peyi Dayiti. Diskisyon yo te chita sou sitiyasyon sekiritè peyi Dayiti epi tou sou mekanism kowòdinasyon ant diferan fòs ki deplwaye sou tèren an. De pati yo evoke plizyè pist kolaborasyon ki vize amelyore efikasite operasyon konjwent. Nan kad rankont sila, Fòs Ame Dayiti reyafime volonte li pou kapab rapousib koperasyon avèk patenè nasyonal e entènasyonal ki enplike nan jefò retablisman sekirite ak stabilite nan peyi Dayiti. Nou tande plizyè fòs. Kounya la se fòs represyon gang. Te gen anpil moun ki gen espwa ke lè fòs sa a vini, a bandi yo pral nan difikilte. E a chak fwa mwen m te konn tande Pierre Esperance ki anonse de trè movèz nouvèl pou lè bandi zame, m toujou di tèt mwen, èske se pa yon sòt de parad? Paske jounen jodi a la nou wè ase pou n di ke se fim ki kontinye ap fèt. Pa egzanp, lè nèg Kenya yo vini, a tout moun di tèt yo, Kenya pral pase a laksyon, epi pwoblèm nan pral rezoud. Pwoblèm nan vin pi mal. Èske nou konprann? Bandi kontinye ap pran plis zòn, pandan ke mesye oubyen mesye dam yo yo la, yo p ap regle anyen ki serye. Genyen mèsenè ki vini nan peyi an. Genyen kontra ki pase antre le gouvèneman ayisyen avèk yon sitwayen ki rele Erik Prince. E nou te gen espwa ke pral gen kichòy paske Erik Prince fè deklarasyon pou l di ke ebyen avan ane a fini, ane 2025, y ap bay plizyè tèt bandi. Men kiyès ki mouri? Okontrè, nèg ki mouri yo genyen se maladi k touye yo. Genyen se nan batay ame lòt gwoup touye yo. Men se pa janm mèsenè, se pa janm firm etranjè ki gen rapò ak sekirite ki touye yo. Donk, nou fini pa konprann ke se yon konplo entènasyonal ki valide pa lèzotorite di peyi ki ont adopte yn atitid chen kou chan, ok, epi ki pèmèt nou rete nan sa nou ye a. Kounye a, kèlkeswa moun k ap viv nan peyi an, Li pa bezwen fè twòp jimnastik, li pa bezwen konn li pou l wè reyalite a, pou l konprann li. Li di tèt li, nou vrèman antrave anba men trinite malefik lan. Nou vrèman antrave anba men gouvèneman an. Paske se yon konplo. E pa gen anyen k pou retire nou nan sa nou ye a. E sa ki pi tris nan listwa sa, se ke menm moun ou panse ki ap batay kont bandi yo, yo ap fè tou sa yo konnen pou kapab kenbe yon sitiyasyon konsa. Si w pran egzanp Mibalè, kot sa k gen la a pou bandi yo pa ta kapab deyò nan Mirbalè? Kounye a sa pou w konprann. Genyen Ayisyen ki plis etranje ke etranje. Genyen kesyon la a, lapè k ap pale sou Mirbalè. Men, èske w konnen gen menm nèg nan vil la ankò ki yo menm k ap fè deba sou kesyon sa a, yo di non, tou senpleman. Èske nou konprann? Ki sa ki genyen la a, pandan ke lapolis li menm li konn itilize dwòn anpil kote, pa janm gen yon grenn dwòn ki itilize nan komin Mirbalè e Sodo depi lè bandi yo pran komin sa yo. Èske nou konprann? Donk Leta li menm, swa li twò pasif oubyen li konplis. E tout moun wè l klè. Yo wè l. Poukisa pa ka gen yon deplwaman la sou yon zòn ke bandi kontwole, pa egzanp lè w pran Savyen an la, ebyen pa janm gen yon operasyon miskle pandan bandi yo menm yo kontinye ap vale tèren. Donk, sa parèt blesan pou popilasyon an men li oblije viv avè l. Kèlkeswa jan sa ye, nou ap viv avèk li e se sa k fè mwen toujou voye mesaj bay moun Mibalè, moun ki Sodo, ki deyò. Pa rete avèk yon esperans ke sa va chanje, w ap tounen lakay ou. Paske ou ka plonje totalman nan lojik sa a, epi lè w gade w wè w fè 1 an deja, ou fè 1 an, ou pati pou 2 zan, ou pati pou 3 zan, ou sèlman ap viv avèk espwa. Epi ou pa pozitive ou menm, ou pa degaje w pou w renèt. Paske toutotan nou menm nou deyò, epi nou pa defini yon seri de pèspektiv, paske nou anba drapo nou, pou nou kapab reyisi, pou nou fè fas ak lavi, ebyen m ta kapab di ke se echèk total li ye pou nou. E n ap fè pase letan, e nou ap mache timidman vers le tombeau, san ke nou pa reyalize anyen. Tankou jounen 8 lan, m ap pale a yon zanmi, m di zanmi an, ekoute, ou pa ka oblije tann lè Mibalè bon pou tounen. Kounye a, kisa w defini kòm pèspektiv, paske w lakay ou, nan peyi w. Ou pa nan yon peyi kote imigrasyon ap kouri dèyè w. Se vre bandi ap kouri dèyè w. Men gen yon pakèt kote la a ki pa gen bandi, ou kapab degaje w al enstale la. Menm lè ou t ap dòmi nan lari, Bondye kapab pase men pran w lè ou defini yon seri de pèspektiv. Mwen m pa rete kouche. M pa rete atè a. M ap degaje m pou m wè si m ta leve kanpe. Men se pa tout moun k ap leve kanpe. Men kanmenm, mwen ba nou mesaj la pou m di nou, ekoute, nou pa oblije tann se lè lakay nou bon pou nou tounen lakay nou, men kote nou ye a, nou kapab defini yon seri de pèspektiv. Elas, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, li pa sou fè anyen pou nou. Elas, otorite yo pa sou fè anyen pou nou. Elas! Yon seri de moun ki gen misyon la pou kapab jere yon peyi, men yo pa deside fè anyen pou nou. Se gang nan ki prime paske toutotan sitiyasyon an rete konsa, li bon pou 3 peyi sa yo ki nan trinite malefik. Toutotan sitiyasyon an rete konsa, li bon pou yon moun ki rele Alix Didier Fils-Aimé, epi ki kontinye ap dirije tankou yon elefan ki nan yon magazen fayans. Toutotan sitiyasyon an rete konsa, pèp la ap kreve, epi Leta li menm l ap byen pase. Moun sa yo ki nan gouvèneman an, otorite yo, y ap byen pase. Triste réalité dans ce pays. Ann al tande minis defans lan ki se Mario Andresol ki pale de plan devlopman FADH, yon estrikti ki jwenn anpil kritik sou do li, piske nou konnen la a, nèg yo fè lòbèy, e nèg yo ap fè pwopagann pou lòbèy ke y ap fè, men yo pa janm fè pwopagann pou yon bon batay, pou ta kapab pèmèt popilasyon an viv mye. Nou remake ke kòmsi ta dwe gen anpil demand nan sans sa, se ke gen anpil jèn ki vle vin sèvi peyi yo, men se nan lame a yo vle fè l. E se poutèt sa m panse, kontrèman a sa k te konn fèt avan, nou lanse yon pwogram rekritman sou tout peyi a, k ap kòmanse jodi a 8, k ap fini le 12 fevriye, le 12 jen. Donk deja jodi a, sa vle di w nan tout gran vil peyi a, nou genyen des recruteurs de l'armée ki ale sou plas e se yo menm ki pral an chaj rekritman an e se sanse al nan biwo nan direksyon pwoteksyon sivil ki nan depatman yo. Se la e biwo a ap ye pou jèn yo ka al enskri. Sa se pou jèn ki ant 18 e 25 an k ap antre pou lame nan nivo lekòl e nevyèm ane fondamantal. E an menm tan tou, gon dezyèm faz rekritman nou pral lanse, se pou kad yo, de 22 a 35 an, paske nou pral fè yon patenarya avèk UEH, kote ke nou konnen ke gen anpil jèn tou ki enterese nan UEH la pou ta vin lame a, nan nivo doktè, enjenyè, e agwonòm, moun sa yo, paske tout sa se domèn lame, e se nan kad sa nou pral siyen akò de patenarya avèk inivèsite a. Donk, se sa pwogram nan ye pou rekritman an. Jodi a, nou kòmanse sou sòlda yo. E nou bay nou bay nou ki sansib pou nou anpil, se yon afè de sètifika bòn vye mès youn, epi kounye a fò sitou fòk gen de moun ki rekòmande jèn sa yo tou kounye a pou voye nou lapolis la, paske nou pa ka al pran, nou pa ka pran chans nan jan peyi a ye a kounye a pou nou pran nenpòt moun antre konsa san lapolis la, anplis de vetting nou pral fè sou yo apre. Donk, se sa pwogram nan ye pou kounye a. E nan sans sa tou, nou pral fè rekritman de kad yo, pwobableman nan 2 oubyen 3 semèn, n ap kòmanse ak kad yo. Men, sa se sitou nou pral chita sou avèk kowoperasyon nou gen avèk lòt peyi yo, pou nou ka voye jèn sa yo espesyalize nan yon seri de domèn pou ka vin sèvi. Ou table sou konbyen? Ki efektif nou vize la? Konbyen moun n ap rekrite? Bon, nou pa pral di n ap pral rekrite konbyen moun. Sa vle di kantite moun nou genyen an ki vin enskri yo a la fen de rekritman an, nou pral fè, nou pral totalize l, nou pral konstitye yon baz de done. Donk, baz de done sa li menm pral pèmèt mwen rele yo kounye a la pa vag. A chak fwa m ap bezwen fè antre yon klas pou lame a. Ok. Donk, sa vle di si m gen 30 000 moun, m ap gen 30 000 moun nan baz de done, ke si m bezwen 1000, m ap rele 2000 pou m ka fè yon egzamen entelektyèl, fizik e medikal, e de fason aske m konnen m gen k ap tonbe kanmenm. Donk, pou m ka yon klas antre, pa egzanp. Ok, nan plan de devlopman w lan, nan 12 a 18 pwochen mwa yo, a konbyen militè, souzofisye e ofisye ou antann gen? Nou nan pwosesis disi demen, daprè sa moun yo di mwen, se ke enjenyè a di nou, y ap fini avèk reparasyon baz Vètyè la, ki ka gen yon kapasite pou l kenbe 400 moun. E an menm tan tou, Anakawona, nan Leyogàn, gen travay k ap fèt kounye a pou wè nan mitan mwad jen an oubyen nan fen mwad jen an, pou fini avèk travay sa yo kounye a, pou n fè rantre yon lòt gwoup ki ka kenbe omwen 700 anviwon. Donk, an menm tan, nan kad ranfòseman kapasite lapolis la an efektif e an materyèl, nou fè akizisyon de tant ke nou pral enstale ki pral gen, ki ka kontni omwen 550 a 600 moun. Donk sa vle di nou gen dwa genyen, nou fè yon klas antre jodi a la, paske nou genyen 643 jèn k ap tann, ki fè tout egzamen deja, men yo pa t janm rele paske jisteman kondisyon m te wè nan baz Vètyè a, li pa t adekwa pou resevwa rekri. Donk nou repare yo de fason aske nou pran 643 moun sa yo. Men nan 643, gen 200 nou pral voye Meksik, rès yo ap ret Ayiti, e Pòtoprens, lòt yo, lè yo rantre kounye a, y ap retounen vin jwenn nèg yo nan baz kounye a pou yo ka kontinye fòmasyon yo. Donk antou, mwen menm, nan tèt pa m, si tout bagay mache e ke bagay yo rive nan delè pou yo rive yo, pa egzanp, tant yo e ot, e travay yo fini, m vize omwen yon 1800 moun pou pwochen 4 mwa yo. Te renmen konnen kourikoulòm fòmasyon an, ki sa l gen ladan li, fizik, tir au fusil, e ki lòt, m ta ka di, eleman de baz ki dwe rantre nan fòmasyon on rekri, on kadè, nou menm nou reyisi e konsevwa e egzekite. Nou t ap pale de premyèman dire fòmasyon an. Èske fòmasyon an l ap gon dire de baz, nou wè gon estanda entènasyonal de 9 a 13 semèn, gen yon ansanm de kou ki enkontounab, e kapasite fizik yo, maniman dèzam, konba e taktik, disiplin. An nou pale mentnan de kourikoulòm nan pou n konnen èske se, m ta ka di mizanplas yo fèt pou ke yo gen fòmasyon de baz tout sòlda ka genyen sou latè an a pèmèt ke nou gen posiblite pou yo mye ageri e jan w t ap pale a la gen 200 ladan yo ki prale Meksik. Mennen nou nan aspè sa a kounye a, mesye Andrésol, silvouplè. Egzakteman. E anplis de y ap bay fòmasyon, antrènman militè de baz, ki se fòmasyon inisyal ke tout nouvo militè resevwa e ki vize pou devlope disiplin, kondisyon fizik yo e konpetans fondamantal sòlda. Donk, li gen konteni an, se kondisyon fizik, maniman dèzam, jan w di a, tir au fusil, parcours du combattant, règlements généraux de FADH, instruction civique et morale, savoir-vivre, e mach taktik. Donk, objektif la se transfòme yon sivil an militè operasyonèl. Yon sivil an militè operasyonèl. N ap devlope andirans mantal yo e fizik e nou aprann yo les règles et valeurs militaires. Donk, moun sa yo, lè yo sòti nan lòt bò, lòt bò a, nou toujou, Lafrans, pa egzanp, pran 25, pou l al espesyalize yo nan geriya ibèn. E Meksik, li gon kantite l pran tou pou Meksik, pou al fè fòmasyon o Meksik. A se moman la, lè nèg yo vin bò isi ankò, nou retounen antre yo nan fòmasyon pandan 1 a 2 mwa ankò, pou nou ka byen modle yo, pou nou ka lage yo pou al travay nan lari a. Donk, lè m di nan lari a, pou al ede lapolis oubyen ede lame nan kad travay ke l ap fè yo. Donk, se sa li an gwo pou fòmasyon an. E avèk sa nou genyen tou, an tèm de kowoperasyon avèk yon peyi tankou Ajantin, nou pale avèk anbasadè a ki di gon kowoperasyon pou omwen 6 kadè. 6 kadè nan 2 armée de l'air, 2 armée de terre e 2 nan marin. E w ap konprann jodi a la, nou gen yon bezwen jisteman de kad, paske lame a nan jan l ye la kounye a la, nou pa vrèman gen ofisye kounye a pou ki ta pran kad, e pou ki ta pran chaj twoup la. Donk, nou akse nou sou sa, nou tounen nou vè la kowoperasyon entènasyonal, an atandan ke nou menm nou fè antre yon klas kadè nan youn, nan ane sa avan ane a fini. Mwen konprann. Mentnan, pandan n ap pale de pèsonèl la, ki pousantaj nan pèsonèl la ki se de fi, ki fanm? M konnen nou te genyen, pa egzanp, sou 643 moun yo, te genyen 139 fi ladan yon bagay konsa. Bon, m pa gen, m pa pran, m pa gen pousantaj la, daprè rapò nèg yo te fè nou, men m pa ka ba w yon chif, m pa pou m twonpe m. Antouka, m byen kontan ke si rasyo sa a, se sa l ye, bon, se deja pa mal. Mentnan, avan ou te vin minis, e de chif nou konn gade ki plizoumwen konstitye de baz de travay, te di ke les forces armées d'Haïti efektif li te anba 2000, depi ou la, m kwè ke gen yon klas ki gradye, yon klas de un peu plus de 300, de 300 recrues, anviwon 400, e mentnan avèk ou sot evoke la le plan de formation, e endike ke genyen yon pwomosyon de 648 manm ki la pare, se kondisyon yo k ap finalize, notaman ou di baz Jèratiè la, la, w ap gen go a la, de, pratikman jodi a ou demen, de enjenyè, donk se finalize, donk se dans le pipeline, n ap avanse vè finalizasyon an la. Donk, si j'ai bien compris, e dans les rangs, m ta ka di de manière graduelle, e parallèlement a P4000 lapolis la, ki pa de ressort pa w, men nou ka espere ke pèsonèl Fòs Ame Dayiti au cours des prochaines années, m ta ka di, ka gon on kwasans soutni, e pou nou pase a 2, 3, 4 mil e manm dans les 18 à 36 mois. Se, Men m ka di sa. Wi, m ka di sa. Se sa, se wi, se talè m te di w ke, men kouman nou konte, men nan kantite nou kòman pou resevwa yo, lè yo antre nan baz yo. Sa vle di, si m fè nan premye 4 mwa yo, m di nan mitan mwa de jen an, oubyen nan avan sa dènye semèn mwa de jen an, mwen genyen omwen 400 ki antre nan Vètyè, e nou gen paralèlman baz e Anacaona fini fen jiyè, debi jiyè, nou antre 700, nou gentan a 1100 pou 4 mwa. Donk si e tant yo rive a lè, k ap pran 500, 600 moun, nou gentan a 1700. Sa vle di, de ki fè 4 mwa, sa vle di disi septanm oubyen oktòb, n ap sòti avèk klas sa yo. Imedyatman, nou ap gen baz de done a, nou pral pran nan jèn n ap rekrite la ankò, rele yo, fè egzamen, epi antre yo pandan ke lòt yo anndan an, pou nou ka genyen nèg, moun ki disponib pou yo fin sòti nan travay pou lòt. Si m sòti, si m antre ak menm kantite a, li ban m 3000 e kèk, wi, si w ajoute a efektif m ap genyen kounye a, l ban m 5000 anviwon. Ok, ok. M te bezwen konprann eta de fòs yo. La kounye a, mesye le minis, m anvi abòde avèk ou la kesyon lojistik e les bases, prezans yo o nivo dè zòn où il y a des conflits, zòn wouj yo, nou rele l konsa, avan nou gade tou, prezans baz yo o nivo nasyonal pou pwoteje les infrastructures estratejik. E la, nou sot evoke Pelig, nou evoke baraj Marion, n ap ajoute nan lis la APN, n ap ajoute nan lis la ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture et d'autres Espas ki gen yon enpòtans vital pou peyi a, kote lame a ap genyen ou pral genyen de fòs estatik. Mennen n nan aspè sa a nan lojistik la avan nou pale de armeman e de vos besoins spécifiques. Bon, la, ou ka konprann ke lè ou fè kòmand yo, livrezon yo, menm lè yo di y ap vin nan tèl epòk, toujou genyen de bagay, de kontretan ki fè yo pa vin a lè. Efektivman, nou soufri de sa anpil. Se sa k fè, pa egzanp, menm pou konsolidasyon an, nou te ka gen plis moun, men gen ti pwoblèm nan nivo sa, sitou nivo veyikil blende e ot, paske moun yo pa konprann kòmsi m ta di w fè konsolidasyon an, se pa al kanpe, nèg yo fin, lapolis fin netwaye zòn nan, epitou lame al kanpe. Donk, menm sa, menm kantite bagay yo bezwen pou netwaye zòn nan, se w ap gen, w ap bezwen tou pou ka konsolide zòn nan, paske fò w òganize patwouy nan tout anviwònman an pou nèg yo pa pou pa ekspoze nèg yo, e pou si ta gen nèg ki ta anvi tounen, pou yo ka sèvi avèk yo. Donk, la gen ti pwoblèm efektivman, nou menm se, nou nan, se sa k fè li yon ti jan anbarasan pou n ap di lapolis ap ap avanse, lame ap konsolide, se envès la k pou ta fèt. E nou espere, nou espere nan 2, 3, nan 3 pwochen mwa yo, n ap ase solid kounye a la nan sa nou genyen k ap vini pou n ka di lapolis pase dèyè, se nou k pral devan kounye a. Ki pwen nou reyisi konsolide ke ou ka evoke a piblik la la, ki pa... M pral evoke avè w, m pral evoke avè w Pako, m pral evoke avè w Avenue Christophe, rive jis Kafou Fèy. Dènyèman m te fè yon vizit sou le teren pou m te ka al gade nan ki eta mesye yo ye. E efektivman, m te rive nan IRA, m monte nan syans imèn nan. E m ap tou pwofite fè yon anons, lè m rive nan syans imèn nan, m wè yon pakèt memwa, moun ki te fè memwa yo, memwa yo ki te fè memwa ki atè a k ap bagay. Men m panse, m di nèg lame yo pran yo, mete yo, men fò anpile yo pou yo kapab, pou si jamè sa se konstitye memwa inivèsite a, donk pou te ka, pou si mèt yo vin reklame yo, pou te ka ba yo yon lè. Men an atandan, nèg yo se okipe espas sa yo, e leswa, yo patwouye rive jis Monseyè Giyou. Nèg ki sanse ap fè konsolidasyon pou nan zòn sa yo. Donk, lide a, se ke ofirammezi ke lapolis ap avanse, ebyen, se ofirammezi tou chan de konsolide pou konsolide yo, ap elaji, e ou ap bezwen plis pèsonèl tou pou met ladan yo, plis pèsonèl di plis zam, plis blende, e plis minisyon tou. Donk, reyon sa, m ta ka di, ki pèmèt lapolis, m ta ka di, avanse un petit peu plus vers, m ta ka di, des points ki konstitye jiska resaman des forteresse impénétrables tankou Village de Dieu. Tout dispozitif sa ki konsolide des espaces ke yo pa ka okipe ankò, yo pa ka retounen e yo pa ka fè kontourneman, pran lapolis par les flancs. Konsolidasyon an, m ta ka di, bay avantaj sa de mete, m ta ka di, on ligne vers les positions tenues par les gangs un petit peu plus bas et au niveau du littoral et ki pèmèt lapolis menm ka fè pénétrasyon n te wè resaman an, prèske 5 ans aprè 12 mars 2021, nan Village de Dieu. Tout ceci entre dans ce dispositif de manière stratégique et tactique, Monsieur Andrésol. M ka konprann li konsa ou pa? Wi, ou mèt konprann li konsa, paske se sa l ye. Paske chak fwa m te la, m te di w, a chak fwa lapolis fè yon pa, oubyen l fè de pa, nèg k ap konsolide yo tou kounye a tou, espas yo elaji. Donk yo oblije al okipe espas ke lapolis kite yo. Paske se sa k ap pèmèt kounye a bandi a pa tounen. Se sa k fè nou t ap repwoche lontan lapolis kote ke li fin fè operasyon yo l ale. Lè konsa bandi tounen ankò, ki fè ke te toujou gon ale vini ant bandi nan yon seri de zòn yo lapolis fè operasyon. Men kounye a la, piske lame antre nan faz pou l fè konsolidasyon, donk nèg yo rete an plas. Yo pa deplase. Yo rete an plas, yo pa move pou yo kite pozisyon yo. Donk nou fè l statikman. Pa egzanp, menm nan Kafou Douya tou, avè nou blende lame, epi avèk nan lokal RICA, nou gen de militè ki okipe l. Mwen di non, bon, nou pral rann li pi vivab pou yo, e nou te ka menm fè yon baz la tou kounye a pou pwoteksyon ayewopò a. Ok, ok. Donk prensip la se etabli des dispositifs militaires e m ta ka di etann, ce faisant, perimèt m ta ka di ki genyen pou l rive nan yon nivo de sterilisation satisfaisante e osito ke y ap dispone plis mwayen. Wi, se sa l ye, se sa l ye, men fò n pote, fò n presize tou, tout sa yo konjonktirèl. Sa vle di se moman ki mande sa. Lè kounye a la lapolis fin fè sa pou l ap fè yo, oubyen lame ede l fè tout sa l ap fè yo, donk lame ap antre nan kazèn li, ou pa pou l nan lari ankò, epi pou nèg yo al enplike nan move zafè, ou konprann? Donk tout sa li, se rantre nan kad plan an. Donk sa li mande tou kounye a tou, pou nou pral, kote ke pa egzanp, mwen di m ap fòme yon pakèt moun, kote m pral mete yo lè m fin fòme yo? Donk, nou fè ouvèti kounye a sou nan lòt depatman yo, pa egzanp, nou ta sipoze gon baz nan Latibonit, nou pral ap gon baz tou nan sid, nan gran sid. Donk sa vle di kounye a tout sa yo se de bagay de mizanplas ke nou prevwa an pèspektiv, jisteman pou omwen nou ka etann lame a, pou lame a deplwaye nan tout peyi a nan yon sans. Èske l ap rantre nan yon estrateji de défense du territoire? L ap rantre nan yon estrateji, egzakteman. L ap rantre nan yon estrateji de défense du territoire. E pa bliye tou, sou pa egzanp, zòn fwontalyè la tou kounye a fò n kontwole l. Se sa k fè dènyèman m te al rann yon vizit mare pou m te ka wè ki sa k gen kòm espas pou te ka eksplwate. E an menm tan, nou te ba l pas, tout sa ki kote li ka eksplwate. Donk, se mwayen pou manke nou pou fè konstriksyon e pou nou ka mete plis sòlda ladan yo. Men, ou evoke li, lafwontyè, se youn nan pwen nou t ap evoke la, e mèsi paske ou bay de detay sou, m ta ka di prezans baz yo. Padon? M gen yon kesyon pou minis defans lan. Toujou nan sa ki gen pou wè avèk estrateji devlopman lame a e pèmèt li defann teritwa la. Sa nou vin rann nou kont pandan dènye lane sa yo, menas yo oubyen sa ki nwi nou, ki rantre sou teritwa la, li pa sèlman terès, li bokou plis maritim e defi pou nou asire defans teritwa la sou plan maritim, se pa yon sijè ki, se pa yon anje ki janm abòde. E poukisa nan plan devlopman lame a, nou pa vini pa egzanp avèk yon plan pou nou genyen yon kò gad kot ki bokou plis ekipe, ki bokou plis òganize pou ede n fè siveyans maritim, msye minis? Non, fò nou pran sa an konsiderasyon. Nou ap konprann tou kounye a l mande yon pèsonèl. Pèsonèl li mande a fò l fòme, fò l espesyalize. Pa egzanp, nou gen yon ti dam ann Ajantin nan ki fè 5 an nan akademi naval ann Ajantin, donk k ap gradye nan ane sa a la. Sa vle di se yon l ap pral konstitye pandan yon eleman de baz ke n pral gen pou n pati avèk sa w ap di a la. Donk, pa bliye, jodi a gad kòt la e nan men lapolis la li ye. Lame a pa gen anyen ditou an tèm de maritim. Donk sa li antre, men se pa a kou tèm, dakò? Li antre, li oblije antre ladann kounye a a mwayen tèm, a mwayen a lon tèm, kounye a pou nou ka genyen omwen yon reprezantativite nan sans, m p ap menm, m p ap di gad kòt non, m t ap di marin menm, marin. Donk, menm jan pou nèg aviyasyon yo. Aviyasyon, jodi a pa gen anpil pèsonèl pou aviyasyon. Donk, aviyasyon mande espesyalizasyon, fò w gen pilòt, e pilòt pou fòme moun sa yo, li pran ti tan. Donk, sa antre nan kad nan plan devlopman, nan plan devlopman an, men kòm fò konnen tou, mwen menm tou, antanke minis, mwen limite nan le tan, mwen nan pouvwa de tranzisyon. Donk, sa vle di, mwen menm, mwen oblije rete pou m ap reyaji sou le kou tèm. Kou tèm nan, pou mwen, se sa li ye sou de pilye, ranfòsman efektif la, epi an menm tan tou ranfòse kapasite operasyonèl yo an tèm de materyèl e ekipman. Mèsi Jean Daniel. Mentnan la Dany t ap pale de fwontyè maritim, mwen m te nan fwontyè terès, donk nou rantre nan tematik de sécurisation de la frontière ki gen yon doub anje, anje de defans e de sekirite piblik, paske pati sa yo fòk nou wè pa egzanp jan vwazen nou Repiblik Dominikèn fè li, un peu plus de 380 kilomèt de fwontyè antre Lagon Obèf epi rive nan tèt Ansapit la la, e prèske 4 pasaj ofisyèl deklare. Bon, nan 4 pasaj ofisyèl la, la Malpas, bon, li nan yon sitiyasyon kote lè pou travèse sot Malpas nan teritwa yon chèf gang ou pase. Plis de 100 pwen de pasaj non deklare kote tout kalte lòbèy rantre, y compris des armes et de munitions ki ap touye moun. On a vu récemment yon démonstration de force d'un chef gang, et Lanmò 100 jou pour ne pas le citer, ki m ta ka di etale yon trantèn de fizi ki sanble de fizi M4, menm jenerasyon fizi M16, antouka yon jenerasyon aprè fizi M16 ki poze pwoblematik de la sécurité de la frontière. Mentnan, nou konnen les moyens de Polifront sont limités, lame a, èske nou gen de plan pou ke nan, m ta ka di pèsonèl n ap fòme a, pou ke m ta ka di dans les 12, 18 ou 24 prochains mois pou m ka arete e pou m di tèt mwen, Andresol avait fait des mises en place, Mesye Andresol avait fait des mises en place pou ke jodi a m konnen m gen 1500 ou 2000 militè au niveau de la frontière k ap omwen veye pou ke tip d'instrument létal sa yo, materyèl létal sa yo pa rantre vin touye moun e vin alimante gang yo e ba yo pisans nan goumen kont fòs de lòd yo. Egzakteman sa ki antre nan. Se sa antre nan planifikasyon an. Men li gen dwa pa 1500 nan 1 an, men li gen omwen yon 500, yon 600 moun ki pral deplwaye sou fwontyè a pou kapab bò kote Polifront lan, paske lide a se kreye yon task force sou fwontyè a menm, avèk ladwàn, lapolis e lame, chak nan nivo pa yo, ou konprann, imigrasyon a yon sèten nivo, donk pou nou kapab omwen ranfòse liy fwontalyè yo. Men mwen m ensiste sitou sou pwen de pasaj ki pa ofisyèl yo, ki o nonb de 110, ki ou dakò mwen nou ka kontwole yo. Byen antandi, gen de mizanplas k ap fèt, gen de mizanplas teknolojik tou k ap fèt tou pou kontwole fwontyè a. Donk, sa nou pral ranfòse l. Mwen, m te kòmanse pou yon konvèsasyon avèk direktè dwàn nan. Kòman nou pral ranfòse brigad siveyans dwanyè la jisteman, pou nou mete l, pou nou enstale yo nan yon seri de pwen e sou fwontyè a, kounye a pou kapab kontwole fli sa k ap antre ann Ayiti yo. Donk, se sèl fason nou gen pou kounye a la, anplis de lòt dispozisyon ki pran pou kapab gen kontwòl fwontyè a nan mwa k ap vini yo. Mentnan, on kesyon, byen antandi, yon dwanye li gen fòmasyon patikilyè. Mentnan, inite dentèvansyon dè dwàn ki la pou goumen kont kontrebann, yo anfas menm menas yo de kontrebandye ki ame e potansyèlman danjere. Èske genyen yon sinèji ou yon estrateji ki ap devlope pou ke dwanye ki ap nan inite dentèvansyon sa yo, yo genyen fòmasyon, m ta ka di de tip ekivalan a de eleman de inite dentèvansyon de la pnh ou de inite dentèvansyon de FAd'H? N ap travay, n ap travay sou pwopozisyon sa a nan ministè defans lan. E mwen, jan m te wè l mwen menm, se ta kòmsi m ta di w, non sèlman ranfòse inite de brigad de siveyans dwanyè la, jisteman, e nèg sa yo, se yo ki pral konstitye tou dè eleman dentèvansyon pou ladwàn. Donk, m pa konn si, dekwa mwen kòd dwanye 2096 la, 2 septanm 96, te pale de inite sa yo kounye a, ladwàn gen dwa itilize zam e ot. Nou pral regade l ankò pou nou wè ki baz legal ki genyen e kòman nou kapab fè nèg sa yo jisteman ale, paske yo te kòman lalong konn fè l, voye nèg al pran antrènman avèk chyen e avèk fizi, avèk lòt bagay sa yo, pou de fason aske inite sa yo, non sèlman yo ka fè dè entèvansyon sou fwontyè a, men tou, si jamè kòmsi ta di yo sispèk gwo machin ki pase nan kontrebann, yo pa gentan kontwole l, machandiz pase nan kontrebann, yo pa gentan, y ap gen otorite pou yo ale lakay moun sa a menm, epi tou kounye a mande pou yo swa wè machandiz e ot. Donk, sa se yon bagay n ap anvizaje, men estrateji a n ap devlope l, n ap fè nou fè pwopozisyon an a gouvènman an pou nou wè kouman sa ap mache. Kad legal la, m byen kontan w soulinye li, e l ap mande des ajisteman pou yo an kapasite de reponn a menas sa. Egzakteman. Sa ne sert absoliman a rien de dépenser des millions en blindé, alòske zam ap rantre, minisyon ap rantre, les douanes n'ont pas la capacité pour faire ce travail, Polifront gen mwayen limite e lame gen mwayen limite, ce qui pratiquement ka mete nou nan yon kote n ap dekòde e nou pa gen mwayen pou nou, m ta ka di, rekòde e konsolide, m ta ka di bagay ki fondamantal la, ki se kontwòl dè fwontyè ki jwe yon wòl, jan m t ap di la, enpòtan nan defans e nan sekirite. An nou pran, m ta ka di avan dènye pwen nan konvèsasyon sa a, avan nou al pale de patenarya avèk Lèzetazini, le Mexique, e gade kòman, m ta ka di, pandan n ap voye fòme nos militè, nos fonksyonèl, e èske gen yon doktrin inik, èske gen yon baz de fòmasyon, m ta ka di, inik, e pou nou gade, èske gen de diferans de kilti, de doktrin ki ta ka, m ta ka di, altere e fòmasyon e nwi a koezyon operasyonèl. Paske pati sa a, moun ki petèt pa nan domèn nan gen dwa pa prete atansyon avè l, men n ap chache repons sou sa. Kenbe sa nan tèt ou. Men avan nou al nan aspè sa k ap dènye aspè konvèsasyon an, de la discipline. Paske san disiplin, yon fòs ame se yon monstriyozite. Quid de disiplin ki genyen dans les rangs des FADH? Èske gen yon règleman militè? Èske lè m te timoun m te konn tande kou masyal? Èske nou gen kou masyal? E kòman èske vous gérez les dossiers dans lesquels il y a ou il y aurait des infractions pénales présumées commises par des militaires en fonction, Mesye Andresol? Men nan aspè sa pou n konprann. Mwen menm m di w, mwen menm sa se, ou konnen aspè sa tou, ou konnen se plis lame a li menm li gen kòmandan, yo gen estrikti yo, tout bagay, gen de bagay se yo pou ta di l. Men mwen menm apati de enfòmasyon ke m genyen, e nou menm nan ministè defans, piske nou la pou n ap revize tout e sa k te genyen kòm plan, kòm doktrin, e règleman jenero, kòd disiplin e ot, nou konnen ke se sou règleman jenero oubyen kòd disiplin e lame lontan ke n ap fonksyone la jodi a. E se sa k fè w ap wè ke nan kòd disiplin sa, nan kòd kòd sa yo, gen de dispozisyon ki pran, se apati de yo ke jeneral la, jeneral lame a kapab pran yo. Pa egzanp, lè w pran atik 4, 4-50 e règleman jenero lame a, li bay kòmandan an chèf la pwovizyon pou l ranvwaye yon nèg nan de lame a pou li byen di sèvis, pou endisiplin e ot. Donk, nan kad sanksyon disiplinè yo, yo pa bezwen jijman, yo pa bezwen kwa. Ki sanksyon disiplinè ke yo pran kont yon nèg ki vyole disiplin nan? Donk, gen yon anpil konfizyon, sitou nan sa k ap sot pase lòt jou a la deyò a, kòmkwa lame pa ka dis, lame pa ka dat. Non! Sa vle di w, nan kad, avan yo te fè seremoni an, te gen kolonèl Griffin ki se G1 lame a ki te li sa k ta pral fèt la, poukisa l fèt e ki referans atik ki fè yo fè l tou nan kòd, nan manyèl règleman jenero a. Donk gen moun ki di wi fò te gen kou masyal e bon kounye a la ou mande m si te gen kou masyal e jodi a la. Nou a yon ame de 22 mil ki pa gen 2 mil moun, ki poko etale sou tout peyi a. Kòman gen 3 tip kou masyal. Gen kou masyal de distri, gen kou masyal depatmantal, gen kou masyal jeneral. Chak genyen kantite kritè yo pou moun pou ki fè pati de kou masyal sa yo. Kou masyal distri a se kou masyal bèf toufe. Sa vle di yon nèg fè yon bagay la endisiplin, li jije li de tout fason nèg sa kondane. Depatmantal la, li mande selon depatman an, gen ot yo fè yon kou masyal. Yo poko nan depatman. Jeneral la ankò se yon lòt bagay. Men lè moun ap di wi fò gen kou masyal. Nou poze m kesyon an. E gen kou masyal. Donk m pa kwè nou rive nan faz sa a pou fè kou masyal la jodi a. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!